Sa plis ke bòn nouvèl. YouTube anonse ke li pral monetize tout ti bout videyo yo, ti videyo short yo. Ou konn wè yo deja. Depi w antre sou YouTube la kounye a, premye bagay ou wè se ti bout videyo sa yo. Ok? Ebyen YouTube li menm, li fè konnen li pral pèmèt ou fè anpil kòb avèk ti bout videyo sa yo. Prepare w mon ami paske ou pral kòmanse fè kòb sou entènèt la. Si w potko fè, ou pral fè. Si w te konn fè deja, ou pral fè plis toujou. Paske sa se yon sipè opòtinite. Nan videyo sa, m pral di nou kisa n ap bezwen pou nou gen aksè avèk monetizasyon sa e kòman monetizasyon sa li pral fonksyone. Rete la mon ami. Bonjou byen bonswa, ou sou chanèl paw la ki se Schiller Antoine Doubeehi. Sa fè m plezi anpil paske w ap gade kontni mwen yo. E se toujou avèk anpil plezi pou ke mwen pote jan de videyo sa yo pou ou osi. Apati de 2023 k ap vin la, YouTube pral monetize tout ti bout videyo yo. Mwen menm m deja mete m abò, m deja prepare m la. Nou kab remake sou chanèl YouTube mwen an, mwen deja mete ti bout videyo m paske sa se yon sipè opòtinite l ap ye. Pandan gen konkirans antre platfòm yo tankou TikTok, YouTube, ebyen sa pèmèt nou menm nou fè kòb avèk yo. Se moman pou ke nou pwofite de opòtinite sa yo pou nou fè kòb sou entènèt la. M deja mete m abò, ou menm fè menm jan avèk mwen pou ke apati 2023 k ap vin la pou kòmanse fè kòb sou entènèt sa osi. Men se vrèman enpòtan pou konnen sa w pral bezwen yo. Prete anpil atansyon. W ap bezwen genyen yon chanèl YouTube. Si chanèl YouTube sa deja monetize, sipè, ou tou kalifye. Men si tout fwa chanèl YouTube ou a pako monetize, ou pa genyen 1000 abòne a plis 4000 è la, w ap bezwen genyen sèlman 10 milyon vizyalizasyon nan 3 dènyè mwa yo sou ti bout videyo sa yo. Anpil moun pral di Schiller Antoine WS se konplike baz, se vrèman difisil, kòman m pral fè m gen 10 milyon vizyalizasyon nan 3 dènyè mwa yo, 90 dènyè jou yo? Calma, calma, calma. M pral di w ke ti bout videyo sa yo pa menm jan avèk videyo w ap pibliye sou chanèl YouTube ou a. Ou gen dwa mete yon videyo sou chanèl YouTube ou a, nan 1 an li genyen 500 views, men se diferan avèk ti bout videyo sa yo. Ou gen dwa mete yon ti bout videyo, epi nan yon semèn ou fè 1 milyon vizyalizasyon. La pa gen bagay pou ap fè bak, pa gen rekile, se avan ke l ye, pa gen eskiz la, ou pral fè kòb sou entènèt la. Prepare w. Kounya la, kòman ke monetizasyon sa pral fonksyone? Kòman YouTube li menm li pral fè kòb la pou l divize l avèk mwen? Ann wè kòman divizyon kòb sa pral fèt. Pandan moun yo ap gade videyo yo, itilizatè ap gade videyo yo, y ap monte desann, monte desann, y ap tonbe sou de piblisite. Lè yo tonbe sou piblisite sa yo, tout ti videyo ki pre piblisite sa, YouTube l ap pran 55 pousan nan revni sa, l ap divize 45 pousan sa a tout pwodiktè de kontni ki genyen videyo ki pre piblisite sa. Ou fin gade videyo Ti Jack la anlè a, Ti Jack genyen 500 views sou videyo l la. Ou tonbe sou videyo Ti Pyè a pa anba, Ti Pyè genyen 300 views sou videyo l la. Kisa YouTube pral fè? YouTube ap di men Ti Jack, men 45 pousan pou 500 views ou a, e ou menm Ti Pyè, men 45 pousan pou 300 views ou a. La nou tout konprann. Ou menm lè ke ou mete videyo yo, se konsa YouTube li pral peye ou. Mwen pral ba nou yon konsèy ki pa rete avèk konsèy la. Prann, mete l an pratik, menm si se ane k ap vini, se si ke w ap retounen pou vin remèsye m. Si tout fwa ou gen yon chanèl YouTube ki pako monetize, mete fanm sou ou, mete gason sou ou, monetize l. Li posib e l fasil osi. Degaje w, fè 4000 è a, fè 1000 abòne a, lè 2023 rive, pou ou menm ou kòmanse fè kòb avèk ti bout videyo sa yo. Pa rete ap swiv lè ke lòt moun ap fè kòb, lè sa ou menm pou ap touye tèt ou dèyè vizyalizasyon. Depi kounye a, prepare w, mete w prè pou ke lè 2023 sa rive, se kòb pou kòmanse fè sou entènèt la. La, si w pa pran konsèy sa a, 2023 ou pa kòmanse fè kòb, Schiller Antoine Doubehi, li pa responsab. Videyo sa w ap gade a, si tout fwa w poko like li, kite yon like sou li. Si w poko abòne avèk chanèl la, pwofite abòne paske depi se teknoloji e biznis, se la bagay yo ye. Abòne pou w ka toujou jwenn jan de videyo sa yo. E jan de konsèy sa m sot ba w la tou, w ap toujou jwenn yo sou chanèl sa. Se te zanmi pa w Schiller Antoine Doubehi, mèsi paske w gade videyo a, ou like li, ou pataje li, ou abòne avèk chanèl la. M ap di nou orevwa, a la pwochèn. Mwen renmen nou anpil.